Paske jan m wè. Frè m, lè w ap soti, m p ap rete la non. Lè w prale, m p ap rete pou mò. M pral deplase lè w prale. Jan m wè mouche fre la, de tout fason, fè m al chache yon lavi miyò. Paske gad eta nou. M santi m wont. Gad eta nou. Gad kòman manman, lè m ap mache nan lari, gade m, tout jounen m raje ak tout manchèt. Men misye byen fre, bèl tenis, bèl bagay. Fè m ale. Se vre frè m cheri, si se pou sa nou pase anpil mizè. Men, m wè zanmi w lan vini byen fre, byen bèl. Tè Sendomeng e tè glise l ye, ou pa konn kòman l fè l fè lajan tou l mete l byen fre non frè m. Fè m prale. Frè m lè w rive lòt bò a veye w. Kòm demen si li ap vin chache nou, an nou rantre. Kounye a m pral ranje bagay yo. Demen si li vin chache m pou m tou ale, ou konprann? Non frè m ou mèt antre paske ou konn lakou a sal, m te kòmanse bale, m pral fin bale. M ap vini tande frè m. Ki pwoblèm sa Bondye? Oh Jezi, m nan tout pwoblèm. Men bale a kase. Nou pa gen manman, nou pa gen papa k pou ba nou anyen. M ap reziyen m, m ap mare l. Paske frè m gen pou l pati pou l al Sendomeng, li poko ale. Petèt lè l rive, si l gen rekonesans, li konnen nou de manmi te kite, l ava voye yon bagay pou mwen. Bale ap ban m pwoblèm. M ale, m pral pote baton an mare l pou mwen. Paske fòs fi ak gason pa menm, li ka mare l pi di. Frè! Depi patnè a jodi a m pral chache li, m pral Sendomeng avèk misye. Wonè! Wonè! Bonswa. Bonswa. Frè m nan vin chache la? Wi. Ede m non, m pa gen fòs pou m leve bale la. Apre sa, kòman w ye menm? Poze w la. Wè la poko prepare? Non, prepare deja. Ah, ebyen ok, rele m mwen. Frè? Oh, zanmi! Gen la, gen la, gen la frè. Zanmi, zanmi, zanmi. Apa nou la, nou poze wi. Men avè jan m wè la, ou prepare la? Rete, monchè, m tèlman bòzò. Se pa konsa moun abiye lòtbò a? Men monchè men, kote w prale papa? W ap moute machin nan mitan moun wi. A vle di a sa ou pral moute machin yo? Sa w di la? An m pa bon toujou? Gade kouman m bòzò, gade, gade, gade. Non monchè, e, lè fini kote w pral a sa la? Non monchè, sa se zouti m. Non, sa e pou li, li konn travay, li pa ka kite. E lè l rive kòman pou l fè? Non, lè m rive epi tou mwen m ap ba l zouti, ou a travay. Sa vle di se pa travay, se pa menm travay yo gen Ayiti a la m ap al fè lòtbò a? Non monchè, e mwen lè w rive epi tou m ap ba w zouti epi tou m ap moutre w kòman w travay epi tou w ap travay. Ou mèt ba sa w la sa. Lè fini, non monchè, ah, bon mayo menm. Retire mayo sa sou w baz. Mwen m pa met mayo non, jan m ye, gade, gade, ou wè jan m ye la. Non, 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 non. Frè m retire l, li di w e pami blan w prale, machin ou pral moute. Sitou, e sitou Dominiken yo papa, gen de jan de ou gen yon gwo sans sou yo papa, y ap gade w mal nan machin nan wi frè. Men, retire sa sou w frè m, retire sa, retire sa. Monchè, mwen pa konn ti rèd non, m ap mete yon bay. Non, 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 fòk retire l, fòk retire l. Non, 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 non. Non, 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 fòk retire l. Kite sa pou sò la, lè la fè manje epi tou la va l bò dife a, epi tou la fè manje menm. Mayo sa, depi. M prese, m prese freo, m prese baz. Ok, ok. M prese. Non, fòk retire mayo a freo. Wi. Fòk retire l. Retire, m pa t vle retire l paske mayo sa nèg depi. Ok, mete sa sou ou. Gade frè m mete bèl rad, frè m prale wi. Se yon rad. Ou pa bezwen kriye cheri. Sèl frè m gen, nou de sèl manman m gen. M konprann, m konprann, m konprann doulè a vrèman. Men fòk li deplase. Si pa deplase, fòk li deplase kapab ede w. Gade wè rive la zanmi pa l, e mwen k mete l la, wè mwen k bat mizè avè l, pase mizè avè l. Ti bout manchèt sa lè li malad li pa al travay, e mwen k al travay ansanm avè l pou m bay la. Ou pa enkyete, ou pa bezwen enkyete w cheri. Tande ou pa bezwen enkyete w. Men ok mwen rele, lè m rive la ou ba mare l ou tande. Men dakò. Frè m! Frè m, ou bliye kach nen w. Ban m al pran l pou ou. Oh, non, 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 kòman li pa la kach nen sa? Non, lè m rive, m ap achte yon kach nen pou li. Sa, kach nen sa e bagay pou mete anba manmèl kabrit, tande? M ap achte yon kach nen pou li. Non, non, kach nen sa pa bon. Ah non, ou konnen tou, anba raje nou ye la tou, papa. Ah non, mwen papa. Anba raje li ye. Kisa w genyen? Mwen lè m Ayiti, mwen m pa t konn pase mizè konsa non. Mwen, si w konn w ap vin ban m, si w chache mwen an Ayiti, se mizè w ap vin fè m pase mwen. Mwen, mwen, mwen. Ki mizè sa m ap fè w pase a? Mwen, nou gen 3 jou nan wout, nou poko janm ka rive. Enben mache nou mache, sa sa m rayi, moute tèt pa w la Kongo, e Kongo ye? Se mwen k ap mennen w kote, sa w genyen? Oh! Mwen si w konn w ap vin ban m se tchou w ap vin fè m. Ann ale, ann ale, ann ale! Ann ale! Pye m fè m mal tou monchè. Oh! Epi, bon pye w, bon, sa w gen la, pye w fè w mal w ap rive. Lavi a pa dous menm. Mwen. En se lè m vini m wè nan eta w ye, m oblije pran w pou m mennen w pou m al chache lavi la. Mwen Ayiti m te pi byen. Ou te pi byen? Nan eta m te wè w la ou te pi byen frè o. Bon m nan wout bra, m fè deprè 3 jou m ap mache m pa ka rive. Ah! Ebyen fòk ou gen pasyans pou w reyisi menm. Pasyans? Mwen fè imigrasyon pran m. Ou pa benyen ba tèt ou pwoblèm baz. Ou gen pou rive menm epi tou m ap ba w fonksyone. Men an atandan, ou pa gen moun nan tè voye w? M gen yon tonton an m l ap bra w. Oh, ki yon misye rele menm? Ton fè byen. Ton fè byen? Oh! Mwen konn misye! Ou pa benyen pè, m ap mennen w al lakay tonton kounya monchè, ou ap lwil nan tè a. N ale, misye gon kote l ap travay papa. Misye nòmal nan travay la menm. L ap byen mete w. M ap jwenn ti fanm nan bwa. Fanm, ah bèl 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 grenn fanm. Oh! Bagay orijinal nèt baz. Bon medam, sa nou te aprann nan sa pwofesè a t ap fè a? Bon, pou mwen menm se senp, m ka di w ak men lèv mwen m t ap fè. E ou menm menm? Pou mwen menm, m te poko. Egzèsis sa pwofesè a t ap fè a, mennaj ou t ap panse? Ah, m pa t sou sa menm, m pa t sou sa. Ah, bon, m voye w lekòl fòk ou aprann madanm, egzamen prèske rive fòk ou aprann. Ki afè lekòl sa? Mwen se mennaj mwen m ap panse. Hey! M tande yon bri. Ann kache dèyè bwa silvouplè. Tande, ann ale, ann al fon ti pati. Non, go, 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 eh! Pati, pa byen kouri, pa byen kouri, sa w gen. Sa avèk mwen ou ye, wi. Ann ale. An, oke. Ou konnen, papa, si gwad yo wè nou la, yo kapab voye nou retounen ankò Ayiti, wi. Ann ale. Pridan, pridan. Mwen Ayiti m pa konn pase mizè mwen. Mwen Ayiti m pa konn pase mizè sa yo mwen. Pa byen pè monchè. Se mwen k ap mennen w. Ann ale, ann ale. Non, non, ou pa bezwen, ann ale. Dlo a bon wi. Lave, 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 lave. Ebyen, ou pa lave vizaj ou? Non, an nou travèse anba isi, ann ale, ann ale. Ann ale, frè, ann ale. Hey, kenbe kò w. Ah non, se pa mizè, ou gen pou wè ke sa m ap di w la, frè o. Kenbe kò, kenbe kò. Hey, kenbe, kenbe kò. Kenbe kò. Bon, ok, wè, nou pral atake lari la, epi tou, m prèske rive la. Men nou bay tonton frè. Medam, bon ti longwa jan nou poze nou la, nou fè yon ti pale anvan m antre, menm ke m fatige. Bon, mwen menm, Tania, m ta renmen konnen kòman w ye menm. Jan m ap pa wè w kenbe pye w la, m ta vle w soti. Èske w ta gen yon mennaj? Depi m gen yon mennaj, m renmen nèg la, nèg la renmen m, m ap fè tout mwayen posib m renmen avè l. Paran m fè fwaye pa l deja. Wi pitit se sa yo mon fi. Paran w gen fwaye yo deja. Degaje w. Sa mennaj gen ladann pitit? M pa prese men si m jwenn li m ap pran l. Oh oh li pa enpòtan tou. Men paran m redi anpil pou mwen. Fòk m redi sou lekòl mwen. Si m di w yon bagay, Lekòl ki afè lekòl sa? Plis rete sou lekòl la pito tande. Lekòl la ka mennen w pi lwen. Sa bon tou madanm. Lekòl ki afè lekòl sa? Medam, m vrèman fatige wi. M pral antre lakay mwen, paske depi maten, Fè cho, fòk m benyen. Ebyen, ann ale, ann ale, ann ale pou nou kontinye. Bon, m pa wè anyen m ta fè sou domino sa, sou telefòn sa la. On ti domino m ta jwe la kòman sa. Mayson! Vin non jan w dezo la non, m pap fè anyen la nèg anwey. Monchè zanmi, sa ki m ta pral sòti la, kòm ou di m konsa pou m jwe yon ti domino ansanm avè w, m p ap ret anpil men m ap fè de kout zo ansanm avè w. Bon, monchè, an nou jwe de zo, monchè, m p ap fè anyen la. Ou wè kle moto m pral sòti la, nèg, ou konprann? Bon. An fè de kout zo. Wa konnen, wa konnen. Ok, m tonbe, m tonbe, m tonbe. Ok, premyèman, premyèman pou ou, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dezyèmman pou mwen. Bon, ey, pandan se tan. M panse. Sa la tou fè byen. Panse m panse ak moun Ayiti yo a wi. Woy! Se jan nèg la byen pase la vre mesye, moun Ayiti yo vre, y ap pase mizè wi nèg. Bon, panse m panse la genlè moun Ayiti genlè gon pwoblèm, depi tout tan konsa m ye, depi w wè moun Ayiti gen pwoblèm m toujou ap panse avè yo. Bon m pa konnen genlè yo gon pwoblèm wi. Monchè se pa fòt yo bon m di w menm. Ayiti a men kijan l ye, se yon peyi mizè l ye. Ale wè y ap byen y ap mal pase yo si monchè sitiyasyon an mal pou yo anpil anpil anpil. Si ke ou panse e ou lide w tonbe sou yo, ou mèt eseye. Ou resi rive lakay tonton w la vre. Rive wi. Gad de mesye k ap vin la mesye. Oh e de mesye sa yo. Mesye m yo, mesye m yo, mesye m yo. Oh, oh. Gen la, gen la. Kòman w ye la gason? Sa va nou la, nou anfòm wi. Kòman moun yo ye? Tout moun anfòm Ayiti a frè m. M t al fè yon vizit Ayiti wi. Ou te gentan al Ayiti? Oh, Ayiti m sòti la wi. A pa pitit gason nan m mennen ba ou la. Kòmsi lè m ap mande pou yo di yo pa wè w ou pa la Ayiti ou t ale? Ayiti m t ale. Kòman w wè moun yo Ayiti pou mwen gason mwen? Tout moun yo anfòm Ayiti. Moun yo anfòm. Bon yo di Ayiti gon koze. Medam, m pral rive, m pral kite nou demen si Bondye vle. Sitou pou ou menm, met telefòn nan kote. Travay wi madanm. M ap travay. M ale. Dakò. Demen si Dye vle. Dakò. Oh, papa m kilè la? Pran machin li deyò a. Pòt la pa touvri. Bonswa manman. Kòman w ye pitit mwen? Anfòm. Oh, ou vin bonè wi. Ah manman konn. Kot papa m manman? Li sòti depi maten pitit mwen poko janm antre non. Papa manman m cho. Bon m poko fè anyen la non. Non pou manman. Anyen menm. Di m non, kòman lekòl la te ye pou jodi a? Byen manman. Ou pa fè dezòd nan lekòl la, Tania? Ou kwè sa? Ou di m ou grangou. E kòb m te ba w maten an, sa w fè avè l? Depi maten sa manman. Kot papa m al la manman? Bon, mwen m pa konnen, li di m li sòti, m pa konnen, men l pral fè 3 zè, li poko janm antre toujou. Di m nan kòman w wè moun yo Ayiti pou mwen gason Ah, tout moun yo, ah, monchè peyi a, peyi a dwòl anba. Peyi a dwòl, ki Mizè, mizè, mizè k gen anba. Mezanmi, m tande sa m ap gade sou nou. Bon, antouka, men tonton wi, e misye m t ap mennen ba ou a. E ti gason sa kiyès li ye? Ah, Tonton m nan? Wi, e li menm wi. Oh! Tonton, tonton. Konpa, sanble ti pitit frè m nan. Wi, a lè m rive anba misye di m papa l mouri, manman l mouri, m sezi. Bon papa te mouri men m pa t janm konnen, m pa t janm konnen misye non. Kilè gentan konnen konsa? Vire m wè, vire, vire. Mezanmi! Gen lontan m pa wè non. Kòman, e ti sa la Richard, kòman l ye? Li anfòm, li anfòm, li anfòm. Mizè k ap manje moun, tout jounen travay, konn papa m kite tout vye byen an Ayiti la. Bon, gade tan, gade, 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 tout vye byen yo mwen kite yo, tout jounen vye bout koulin nan. M t ap vin ak bout koulin nan menm, li pran nan menm. Mezanmi, mezanmi, isit ou pa bezwen vin ak koulin. Chita, chita, chita. Bon, bon, pa chita, an nou rantre andedan pou, an nou rantre. Ok, mwen se la m dòmi, bon m pral montre w chanm ou pou w dòmi pitit gason mwen. La, la se pa la w ap dòmi non, men kote m pral montre w pou w dòmi. Vini, vini. W ap dòmi la, sa se kabann ou. Ou wè mwen kabann nan wi. Ah, tonton, m pa ba w manti, lè m Ayiti. Oh, mwen m de moun wi. E pa de moun ou ye, sa son miwa, sa se yon vit, sa son vit. Hey. Sa son vit. Hey, lè m Ayiti m pa konn wè bagay sa yo. Bon, ou konnen peyi etranje ou ye, Sendomeng ou ye la gason, Sendomeng ou ye la gason, ou pa ret nan fè kam, ou ka sote ou la, w ap dòmi la, se chanm ou, w ap fè sa w vle la, fè sa w vle la. Ou konprann, m ap wè lòt jou yo la, m ap wè mouton peyi a. La se frijidè w. Kòman rele? Frijidè se la ou met bagay glase, men gade pa. Men Ayiti pa gen bagay sa yo non, m pa konn. Nan boutik ou, men kote w ap benyen. W ap benyen la. Vini pou wè lè w bezwen benyen, w ap benyen la. M pral kraze moun. E ti djòlbè sa? Ti djòlbè sa gen kase jan yon zwazo. Sa se lè w bezwen fè bezwen. Non, non, non. Sa pa fon ti dlo mwen dlo la m ta bwè ti ladan. Sa pou fè bezwen li ye, pou fè bezwen. W ap benyen la. Bezwen, kouman ki bezwen sa rele bezwen? Sa vle di w ap. Ah, mwen, non, ou konnen m pa konprann Ayiti, Ayiti se nan savann ou desann radò ou fè bezwen, mwen konnen. Non, ou konnen bagay Ayiti ak bagay isit pa menm, bagay isit nan peyi blan ye la, sa Ayiti nou pa gen prezidan. Konbyen li vann? Bagay sa, se pa vann li vann sa, son kòmòd li, se menm jan tankou te ka di kòmòd. Men, tonton, nou gen pou nou pale kòm nou, m fenk vini m fatige. Amen, amen, m pa vin chita, vini al fè ti chita, vin nan moutre chanm ou deja vin fè ti chita. Manman egzamen prè manman m pa nan fè travay non manman m bezwen fò nou gen bòn manman. Bon, mwen avan t ap panse de sa wi. Men m ap tann lè l vini pita, n a pale. Manman, gon ti dam nan lekòl la bay mi nan sak mwen l prale. Mezanmi, anben sa w konte fè? W ap sot nan lekòl la, pitit mwen? Non manman, m ap fini anvan, apre sa, m ap chache. Enben, pa gen pwoblèm pitit fi mwen. Wi, ok manman. Lè papa w vini pita, m ap pale avè l de sa, ok? Wi, dakò manman. Pitit mwen, m mete w lekòl, m pa mete w nan renmen. Renmen e pa anyen w ap jwenn. Gason kounye a yo pitit se mato y ap mache bat. E timoun mwen genyen m pa gen demwazèl. Manman m panse a tout sa yo manman. Lavi a konnen konsa. E paske pou ou mwen a papa w ap travay. N ap redi di n ap travay pou ou pitit mwen. Pou lè w wè 50 goud nan men lòt zanmi, pou w pa etone. Ou tande pitit mwen? Anben ok manman. Dakò pitit fi. Dakò manman. Anben ann antre non. M fatige, m fatige, m fatige, m fatige. M konnen w fatige, m konn doulè sa wi, m gen lontan m sot Ayiti vre men m konn doulè. Kote, kote chèz, m ap pran chèz pou fè ti chita, m konnen w fatige. Ou genlè fatige le. Ah, eh. Chita gason. A de mizè mouche fè m pase anba. Gad, gad nan lay pou m Ayiti. Chita la, chita la. Non, ou konnen depi ou pa gen papye, bon, bon, eh, eh, frè, eh, se misye m te mennen ba ou, bon mwen m pap rete non. Oh ben m remèsye w anpil wi. Ah, m pa gen pwoblèm. Salye moun yo pou mwen, salye moun yo pou mwen. Pa gen pwoblèm, ok. Sa m te, sa m fè pou ou, ou te ka fè l pou mwen tou. Ou pa pèdi sa, ou pa pèdi sa. Ebyen m pa gen pwoblèm. Jere misye byen, ou konnen misye se yon kongo l ye nan tè a. Non, m ap jere byen, m pral ba l prensip tè a, m pral ba l prensip kòman ayisyen sèvi nèg. Ah men tou fè byen, pa gen pwoblèm non, m t ap sòti, m ap tou met misye devan. Ah men tou ale pa gen pwoblèm. M ap vini, gade ti kongo. M ap vini, m ap vini. M ap tann nou, kilè m ap wè nou? Non, m ap vini, m ap vini. Ah men ok, pa gen pwoblèm. M ap vini, w tande? Ok, pa gen pwoblèm. Ok, ok. Ok, ou mèt ale, ou mèt ale. Men di m non pito mwen. Nèg sa. Depi maten m voye on timoun pou bezwen m voye li pa ka vini, ban m al gade nan chanm li an si pa vini paske m bezwen bagay la la. Fè ti! Sanble miche kouche, kouche, kouche l ap dòmi. Sanble se dòmi l ap dòmi, m pral fè l konnen. Bon. On timoun ou pa konn Sendomeng, ou vin Sendomeng, m voye w depi maten, sa prèske fè 30 minit m pa ka wè w. Bon, kisa, kisa m ta fè la? Bon, m ap gade, kite m pase 5 minit ankò m pa wè l, pi wè lè l vini, kisa k ap pase? Bon, tounen. Bon, sa se timoun dezòd. Dòmi la, depi Ayiti yo sanble. Bagay pou fè byen la, se Ou va byen? Sa bon la menm? Nou pa antre? Pa antre. Nou pa rive nou, se rive nou. Oh, oh, kay se pou nou. Sa pou fè? Kouman sa pou fè la? Sa w konnen mwen fè la? Elè jan fè madanm. Ma! Chérie! Sa yo lòt la? Li pa rantre? Mommy! Maten m ap fè travay, pandan nou lekòl. Mama, m poko vini. Mwen pati poko vini. M pa konnen, ou konnen. Li soti, li pa manje. Sa w fè nan wout la pou kò w? Kounye a kòm tan nou nan koze menmen, l ap pale afè de menmen nan wout la. E menmen yo di manman mennaj. Mennaj? Ah, m di, m pa di men. Kounye a la ou, kounye a la ou, m ap pale ansanm avè w, ou pa pale si gon ti gason k ap pale avè w, se pou di m wi. Pase lè gason t ap pale avè m, m te di manman. Twòp tan, lòt semèn w a tande w nan mennaj. E pa mennaj non, mennaj manmi oh non manmi m pa nan mennaj. Emi kwa manmi sa nap fè depi maten papi pa antre. Ou konnen ak e koze kouwona sa kap kouwonnen moun nan ou pa konnen si kouwona pa kouwonnen. Manmi wap gate bagay mi pa di kouwona yo di kowona. M pa konnen kouman ou pat pale m pa konnen m pa konn si kouwona pa kouwonnen anba laj la. Kouwona pa kouwonnen pran telefòn nan. Telefòn nan pou ou. Oh li te nan salon. Li te nan salon. Men pam nan rele nan sa. Ou gen kat manmi? Wi m gen kat. Si pat gen minit li pa ka fè rele la, men m sezi. Mezanmi, granmoun nan pati. Li kite m ap mache nan wout la jis dèyè. Ou konnen se moun ki antre nan lay, se moun ki antre nan lay pou on ap konnen. Ou pa konnen. Mezanmi, manmi, ban m rele papi, tèt mwen cho, depi maten m pa tande l, kè m pa kontan. Epi kòm Maleri a soti li poko rantre, m santi tèt mwen cho, tèt mwen cho konn di vèman m pase, m pa konn si pou on ap konnen, se moun ki rantre nan lay pou on ap konnen Bondye. Alo papi. Kòman w ye ah m pa byen ankò papi depi maten ou sòti ou pa janm antre menm nou pa nan kay la nou pa jwenn ou oh bon machin nan an pàn nou nan oh bon pa cho manmi. Alo papi cheri. Wi manmi m antre wi m nan chanm nan. Ok ok cheri. Papi cheri kòman w ye? Bon map mande pou ou m pa wè w, m di m konnen akoze kowona kap kowonnen moun sa m pa konnen si si kowona pa kowonnen w anba raje a cheri ou ta vini vit m konnen depi m pa wè w tèt mwen cho tankou se vè lanp pitit m pa konn si pou monte si pou m desann timoun yo soti granm maten y ay lèkòl vini yo vini soti lèkòl la se kouche y ay kouche yo deja pat renmen fè anyen kounye a yo pran pòz se dèvwa y ap fè. Fè fè vit cheri pou vin wè si wa kontan ti bagay cheri m pa konn sa pou m fè si m moute si m desann toutan m pa wè w ou konnen tèt anm pa frèt ok cheri. Ap fin ak mwen. Papa m ki te fin ak manman m genlè mesye sa kap fin ak mwen tou mwen pa konn sa pou m fè nan peyi a. Manmi. Cheri. Ou pa la papi, sa l sou menm. Ah. Bon ta pale avèw wap mande si pa la avèw. Silans oh. Li pa banm nan wout manman. Li di m lap vini nan wout la. Ah m panse son bagay papi genyen wi kèm li tap sote la. Bon ta pale avèl Li konnen se feblès ki jwenn avèl kouwona kay kouwone nan la Manmi bon m tèt fè mal m antre ankò. Zan mwen nan pa tèt fè mal m nan salon manman zan mwen nan pa tèt fè mal e papa. Humm tout jounen timoun se non kont non kont non kont m pa konn si pou m moute si pou m desann papa yo ap banm sezisman yo menm ankò tout jounen ap fè tenten non peyi m pa konn si pou m moute si pou m desann jezi ou pa gen timoun son pwoblèm ou gen son tèt chaje. Kòman w ye, kòman w ye, kòman w ye menm? Nou la. Sa k regle menm? Ah, ou konnen, ou menm ap gade paske ou vin ou gon kongo ki vin la ban nouvèl ou pa janm mennen l wè nou bagay sa yo anba a menm. Bon, bagay sa ban mwen tèt fè mal la, e pa ti tèt fè mal depi maten kongo a. M voye l achte yon ti bagay pou mwen nan bò nèg la, la li poko vini non. Ah men misye son nèg lib li ye, di m pale m di misye non menn kòman misye konpòte l ansanm avè w la menm. Bon, tann m ap tann li la wi. E wè. M ap tann misye la m pa ka wè l non kongo a. Depi bon kilè konsa w voye misye? Bon, sa va gen yon 40 minit konsa. Ah, men misye. Fon ti chita, w ap tou rekonèt Kongo a jodi a. W ap tou rekonèt Kongo a. Pa gen pwoblèm. Enben, vin chita. Mechè, ou mèt chita la wi. Bon, pale m de ou menm menm. Bon, ou konnen nèg la menm. Nèg la, ou konnen nèg gen aktivite travay l ap mennen, bagay sa yo. E ou konnen mwen m la toujou, m toujou la pou bagay sa yo. Ou konnen tout sèvis ou bezwen, ou konnen fòk m ap toujou ba ou yo, m toujou, ou konnen m toujou gen sèvis pou bagay sa yo. Men, yon bagay ou fè depi lè, si Kongo a vini la, bon nouvèl Kongo a bon m pral isi. Bagay sa yo, si ou konnen m te zanmi w, m konnen ou t ap mennen Kongo a wè m, ou t ap mennen Kongo a wè m. Ban m di w byen, ou konnen nou te konn pale nan telefòn? Wi. Telefòn mwen vin kate, gon bagay ki moute sou li, m pa ka fè anyen sou li, m pa ka wè nimewo w la non. Ah, e sa k fè m pa janm tande w la, telefòn ou gate. Se sa k fè m pa tande, Kongo a t ap gentan al wè w monchè. Men ou te sipoze voye di m sa monchè. Bon, ou konnen pa jwenn moun ki fè bò kote w la menm sa k fè m pa voye moun di w anyen. Mwen konnen de montay pa kontre, de kretyen kwaze kantmenm, e pa jodi a nou wè. Bon nou wè jodi a. Apre sa kòman nèg ye menm? Bon, ou konnen, nèg ap fè granmoun, men ou wè bab yo te blanch la, m nwasi bab yo wi. Se sa m wè. Tout cheve m nwasi tout. Ou le kounya la wap fè jèn gason. Non, pa jèn gason non men m nwasi bab yo, m nwasi. Avèk granmoun, anmezi yon jou, anmezi chak jou yon jou, se laj kap monte sou tèt ou wi. Se laj kap monte sou tèt ou, pa gen afè tounen dèyè ankò non, e pa jèn wap jèn non, ale ou prale wi. E pa blag non si m te konnen Bondye tap vann ane anplis, m tap achte yon 2 ane anplis nan men Bondye wi, m renmen jèn, m renmen jèn nèg. Bondye pa bay VIP sa monchè. Bondye son granmoun, depi l fin ba w bagay li ba w linèt li pap double w non. Ok, nou poze nou la nap tann konkou a vini, nou tou fin tou rekonèt li. Bon, map tann konkou a. Ton Fèbyen! Gade, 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 gade koze mesye, gade, nèg sa yo menm mesye. Se mwen menm, se mwen popilè. Popilè? Men wi, men mwen antre. Mwen pa ta te ouvè m tou antre. Ange la, kòman sa ye? Bon. Kòman gason ye? Kòman gason ye? Mwen se pa fin granmoun nen. Bon, ou konnen, laj k ap rantre. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Kòman aktivite yo ye menm? Ou konnen nou la. Bon, ou gen lontan m pa wè non. Ou move lavi menm. Ou kite m la, ou pa janm pase wè m menm. Se sa li bon. Jan m avè w zanmi menn. Jan m avè w nou zanmi depi lontan nou zanmi. Pou gou Kongo vin nan zòn nan, ou pa mennen Kongo al wè nou anba. Kòmsi ou pa janm konnen si Kongo a te la? Ah, monchè m pa te konnen mèt la. Si m te konnen, m ta gentan vin wè, m ta gentan vin wè Kongo a la menn. Bon, mwen m konnen bon Kongo a pase devan lakay ou, ou pa konnen si Kongo a la? Non, m pa konnen non. Mezanmi! Ebyen, bon, m voye Kongo a achte yon bagay nan bò nèg la, bon ti tan la li poko vini. Mezanmi sa vini la, ap mande pou Kongo a tou. Li poko rekonèt li non, zanmi m wi. Ah, e zanmi m wi, men misye t ap pale m de li a. Zanmi m, zanmi m wi. Ok, enben, ban m al wè kote m wè Kongo a, si m anvi wè Kongo a fòk mwen wè l. W ap pral ede m, w ap pral chache wè si w wè Kongo a non. Ou mèt fon ti chita tann Kongo a, fon ti chita tann li fò l ta vini. Se la l soti. Non, ou konnen m ap prale, m p ap gentan rete, m p ap gentan rete fòk m ta prale. Monchè, bon fè byen depi maten m vin la ansanm avè w la ou di m konsa ou voye Kongo a, Kongo a poko vini, e valè tan m gen la tou. Monchè pou tan Kongo a genyen depi l pati monchè, genlè n ap pran lari a pou nou wè pou nou wè si nou wè misye. Bon, ou ban m yon bon konsèy la, yon bon konsèy ou ban m la, kè m ap bat la depi kote w wè m ap pale avè w la wi. Pito nou fè sa vre, sa w wè zanmi m, n ap pral n ap pral chèche ansanm avè m. Men wi ton Fèbyen, n ap pral chèche la wi. An nou fè sa, kè m sote la kote w di sa plis la wi. An nou pran lari a pou nou wè si nou wè misye. An nou pran lari. Wi. Ou konnen fò m fèmen pòt la? Wi, m fèmen pòt la. Fèmen byen, paske ou konnen deyò a danje. Kisa k rete? Ki bagay ki mare pòt la? Kongo depi maten m voye w, pa janm tounen. Lova! Wi mami! Men gon moun nan pòt la. Oh, dat mwen map plenyen wi. Kiyès? Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm e ou menm? Mwen anfòm. Tout moun byen? Tout moun byen wi. Bon zanmi nan pa la? Papa? Non l pa la non, m ap wè a mwen m pa konnen. Oh bonswa frè Carlos. Kòman nou ye? Pa pi mal e lòt yo? Tout moun anfòm wi madam Nou pa pi mal a Jezi. Ou pa chita chita non. Bon an fèt chita. Di m non kòman zanmi m nan ye li pa la? Ou konnen. Granmoun nan nan lari l ap chache lavi. E medam an menm kòman yo ye menm? Di nèg yo pa pi mal. Yo la fè tripòt, fè bouch pale. Sa li ye, fè m wè yo non, fè m wè yo non. Medam yo sa k ap penyen, sa k ap mete rad anndan. Oh. Èske zanmi w ap fè anpil sa oubyen kèlkonk? Non, li pa twò mize non. M ta renmen wè l, ou konnen nou fò n fè ti pale anvan m vin pase nan men l. M pa konn a kilè l ap vini, li p ap twò mize. Bon, m ap espere yon ti tan pou m wè si l ap parèt oubyen m konnen sa m ap fè. Wi. Pou depi tan sa pa konn ou soti poko antre kote ye la. Ebyen manman gen bagay poul fè. Papa nou pa janm pa gen bagay lap fè. E kiyès ki pase kite vant la ouvè woy. Salut. Salut. Ou menm ki ta fòme nan pòt la talè a? Sa rive mwen menm. An tèt chaje ou fòme ou menm. Mwen la ou konnen, m ap goumen a vi an. An tèt chaje, w ap goumen avè l. Kòman w fè goumen avè l? O non de Bondye, ban m fòs ak kouraj pou m goumen avè l kanmenm. Kòman w goumen? Talè, kòman w goumen menm? Ou konnen, depi Bondye ap ba w fòs nan goumen, jan l ka ye, sa w pa t panse fè, ou eseye fè l kanmenm. Ah bon, tèt chaje. E kòman vi an ye pou ou? Trè byen, gras a Dye. Kòman papi an pa chak jou non, paske ou deja konnen ak moman demokrasi sa, m konnen l ap boulvèse lespri w kanmenm. Non, pa pa chaje non. Lova pa bay pwoblèm avèk koze zanmi, on fason fòm zanmi mwen gen an. Bon, finalman, ou gentan konnen fòk gen sa. Paske w pi piti, ou panse l konsa. Epoutan, si w te pi gran pase l, ou pa t ap panse l konsa. Men se si te ban m valè li ta fè, se mwen ki ka ban m valè l ap mache. Non, sa lè ou deja konnen nan lavi an, chak bagay gen tan pa l. M kwè lè w nan kad, lè w nan kad menm jan ansanm avè l, ou p ap jere l konsa. Paske nan moman demokrasi sa, depi w gentan rive nan aj. Oh, talè m ap pran ti byè w pral fè? Sa pa gen, m ap amize m ankò. Talè m t ap bwè lè m te sot lekòl avè Lova. Fò w amize w kanmenm. Paske se la nan vi an lavi kontinye. Ou gen pou w abitye plis bagay ke ou pa t janm konn ou pa t janm arive wè yo, m kwè m kwè nan vi an w ap arive wè yo kanmenm. Bon, pa enkyete w non avèk gran sè w lan k ap maltrete w dèfwa lè l wè lòt zanmi l, finalman li gen dwa menm chwazi rele w. Paske w deja konnen nan lavi an fòk gen sa. Se la pou vi pa l la. Eskize m wi pè Carlos. E li byen bon lè w ap blame mwen. Pase timoun sa yo fè tèt anm cho fò ta di jijiri k ap pete nan chodyè. Lè m di w tèt anm cho, tèt anm cho, m pa konn si pou m moute, si pou m desann. Tout jounen depi yo nan kay la, goumen. Mwen pa konn lè yo lèkòl la si se menm jan yo fè, si se pa menm jan. Mèt la m bezwen mande pou m konnen si yo vle bat mèt la tou pase mwen lè m lakay la se m pa ka sipòte yo konnen. Bon Valeria kòmanse granmoun, si chak bagay yap fè map pote plent tèt ap pi cho. Mwen pa konn sa pou m fè. Lap konsa, lap konsa, lap konsa. Ebyen manman fò pale avè Lova tou wi lè l avè zanmi li pa menm Kote w wè lè pi piti ou konnen yo di w se ti rat ki kreve barik. Se pa gwo rat ki kreve barik se ti rat la li pi rèd. Bon finalman ou kwè sa son sa se jalouzi li ye jalouzi la jèn pouki ou deja konnen lòt la pi gran finalman lèl rankontre lòt zanmi Se sa menm se lòt zanmi li kwè yo vle itilize epi pouki l pi piti li kwè yo vle mete l apa men li pap asepte pou l apa finalman lap pran jalouzi. Men nan bagay sa yo m piskèt nan piskèt m piskèt la genlè lòt la vle nan mennaj. Sispèk manman. Bon. Li vle nan men laj pase pase depi timoun ap soti yo de yonn ap antre se nan men laj yo ye. Bon ou deja konnen manmi an lavi an se konsa l ye epi n ap viv yon moman demokrasi nan moman li pa menm jan avèk premye avèk premye moman ki te pase an deja. Monchè. Depi jèn nan rive nan moman yon seri de bagay finalman ou k manman ou k papa ou p ap itilize yo sitou pou zanmi m nan m konnen l jalou anpil li p ap chwazi itilize yo non men m kwè kanmenm kanmenm kòm se zanmi m li ye m bezwen pou nou fon chita pale. Rèy sa pa te rèy an m non pase mwen se manman m ki te fè mennaj pou mwen. Wè. Manman m ki te fè mennaj mwen, yo li yo pa vle m pito yo ta tann tou a yo pou m fè pou yo. Mwen m pa konprann bagay sa. Bon li pap fasil, li pap fasil, li pap fasil paske bon men mwen menm m gen 2 medam la, finalman m gen 3. Bon, sa m oblije fè? M oblije bay do ak vi an. Bon m gentan wè se nan moman demokrasi m ye, m fin yo fin fè etid yo, fin fè sa pou yo fè, m fè chita pale ansanm avèk yo. Bon m gentan wè vi an se konsa l ye. Men bon, m ta vle pase an, m wè l p ap soti dwat mwen. M oblije ba yo lese pase. Si se konsa w ap ba yo kòd, w ap ba yo kòd, w a kriye wi. Ti fi a pèdi, si se te ti gason w ta lage yo nan lari a. Pase se yo k ap fè gòl, men se yo e e nèg yo k ap fè gòl sou nou, nou pa ka pa pale non. Li gen sa, li gen li gen yon bon prensip ladan l tou, paske finalman, lage deyò a pa bon se vre. Men m kwè si w lage l deyò avèk yon prensip total, W avè l nou chita nou fon ti pale, se konsa tou m jan w ap pale ansanm avèk li an, m ap pale ansanm avèk ou an tou manman m kwè m ta renmen pou papa, m konnen zanmi m nan jalou anpil, men m ta renmen pou l pou m chita, pou nou chita, pou medam yo chita, pou n fè kèk ti lojik, pou m esplike kèk bagay bon ki m konnen. Finalman m kwè nou fè bon ti tan ap kominike la, pliske m te mande w pou li, ou te di m ou kwè l pa deyò pou lontan, men m kwè m te di m t ap fè yon ti chita toujou pou m wè si m te ka espere yon ti tan pou m wè si l t ap parèt, pliske m pa wè l parèt. Kòm nou deja fè yon bout lojik, ke n bout lojik t ap fè jodi an, m ta renmen se mwen ak zanmi m nan ki pou chita la pou n fè yon lòt lojik toujou ankò. M kwè m p ap ka fè yon gran reta non. Enben, e, demare pase lè w soti nan lari a, e menm p ap manje, m pa konsèy manje nan lari a, li pa rantre bonè. M pa konnen, yon lòt, w ap fè yon lòt vwayaj ankò? Bon, mwen mete w devan pòt la. Bon, sa pa pwoblèm non, sa pa pwoblèm. Enben oke, ala Bondye. M fèk fèmen pòt la, m ouvè. Men lè Bondye pati la, pa monte pase kote l. Dakò, babay. Depi mesye sa vin nèg lajan, se sèl lava ou toujou pale avèl tankou li menm yo toujou bay rezon nan tout bagay. Bon mwen yo di ke m piti m pa ka pale. Bon kote w la tou piti la se pòz tapajè sa ou pran, lè moun ap pale se tapaj wap bat. Granmoun vini vin pale avèw vin blanm Men manman di total mwen ta di kapital la tou wi. Pase kontan li ka di total kapital men li pa di kapital. M di wi. Epi manman, m nan salon an, m nan salon an. Ok pitit mwen. E si n rive nan konbat la nou pa jwenn konba, sa w ap fè? Ayiti m ta rele, Ayiti oubyen patnè k te vin avèy la, Kelson pou m ta rele si li pa tounen vit mwen blije pat avèy lòt kote. Bon mwen priye pase m pou mwen fè nou mande. An mande, an eseye mande. Saludos. Saludos. Saludos, mi hermano. ¿Cómo usted está? Bien. Por favor, usted no lo ha visto, no muchacho que tiene un... On nèg ayisyen menm, m pale kreyòl pou m tande. Ayisyen menm, patnè. Ok, èske pa yon ti ayisyen ki te vin achte yon bagay nan kòmand la pou nou? Ah, se pa ayisyen non, nèg yo vin achte la, vin tande lòt mesye la, mesye pa dèyè. M pa konnen si ayisyen paske m pa ayisyen non. Ton fè byen tèt chaje. Bon, kisa m pral fè la? Son bagay pou mwen gason. Oh non, m pa fè moun pase la, m pa si se ki devan la ou ka wè m. Mezanmi, e mwen kisa m pral fè la? Pou w kriye tou fè byen, la nou chèche. Non, Kongo pa gen moun Ayiti non. Misye fèk vini, misye vini nèf. Ah bon, Kongo toujou pwopoze kleren a yo men yo ka mache mwen m pa konnen non. Kongo bout bagay sa yo. Mache m vin achte mesye, mwen m konnen isi a, m pa konnen moun pa ka pale avè m non. E ton fè byen bagay sa yo, m alèz ansanm avèk misye. Li gon ti bout pantalon kout sou li la. Enspektè, men Kongo depi maten. Monchè pa kriye, monchè pa kriye. An nou, an nou, an nou. Si w ap kriye, w ap fè nou kriye, an nou kontinye chache Kongo a. Si w ap kriye, n ap fè nou tout kriye. Se yon bon chans chache Kongo a pase mwen menm. Depi maten, te sipoze gentan fini. Ann al chache, pase n ap vin Kongo a. M gen rezon, m gen rezon kriye paske m konn voye deyò, li pa konn mizè deyò. Nou granmoun la. Jenica. Wi, Jenica. Salut. Sa w bezwen? Salut. Lovena. Te busqué, no te encontré. Hey, men m ap fè lè m mande pou deyò a. Non, se sa, w respekte moun menm. Ou fè ou wè m te fè bon non men ou fè pòt la pou mwen. Franchman, manman, m te fè yon ti tò menm. M te ka di w pa la wi. Men fè vit non, ti fanm nan kanpe deyò a menm. Fè vit! Woy, men l ap mande pou w deyò a. Epi fè ale anvan papa m vini. Sista! Sista! Kòman w ye kòkòt? Chita. Ki kote m chita? E ki kote m chita? Wè sa? Pran chanm nan pou ou menm. Di m non sis, kòman w ye cheri? Ah, m anfòm, ou konnen. Di m non, di m non, konje sa menm non. Ay, konje a pa bon, li bon bagay. Hey, tèt chaje, m pa ka pran yon ti plezi, m pa ka mache, m pa ka anyen. E manman p ap kite m sòti kote manman m ye la, m sezi. Sèl lè m te gen lekòl la, ou te ka sòti, kounye a lekòl la fèmen. M pa chita anndan poukò m. Tèt chaje. M ap kanpe la. M ap fè yon ti bagay avè m, lè ou konnen. Nan kisa? E sa ou t achte? Bon, sa, ou pa konn sa m ka fè, ou pa konn sa m ka fè w non menm. E ou menm, sa fè w gen move je konsa? Hey, m pa renmen w. Konsa mwen menm m pa renmen w. Enben, soti lakay la. Li pa zanmi w. Wi, li pa zanmi w. Tann lò nan laj mwen. Li menm mete zanmi l lakay la. Bonswa. Bonswa, manmi. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? M pa pi mal non. E kote ou vin wè medam yo? Medam yo, se pou si m konnen se koulè rad sa w t ap mete m pa t ap met sa non. M pa t ap mete l non. E yo pa menm jan. Non, yo pa menm jan, men yo prèske menm koulè. Kanpe, kanpe pou m wè w. Gade yon bout pantalon sou li. Ki relijyon w? Mwen m katolik mwen ye. Ou ka chita. E si w vle asèpte Jezi, w ap ka fè zanmi medam yo. Si w pa vle asèpte Jezi, ou p ap ka fè zanmi. Nou pa pran moun konsa nan kay isi. Si granmoun nan vin la li wè koulè se konsa yon zanmi vini la, li ap manke tiye timoun yo. E lè li pran bat yo, se nan tèt tousèl li bat yo. Genlè se sak fè yo fin tankou se poul, lè maladi a pran yo, yo vire tankou se poul pou yo pa di yo pran move kou. Men jan w ye la, m pap ka sipòte w konsa la non, paske si mesye a vin jwenn ou konsa. Ase, ase manmi, ase, ase. Ase manmi. W ap bat manman? M te pale avè w tifi. Non, e pa sa m tande, ase, w ap bat li? Genlè w vle bat mwen vre. Non manmi, m pap bat ou cheri. Non, kounye a la li pou tande, li tande, ok, li tande jan w di konsa pou l abiye, li pa. Manmi please. Kounya lòt semèn tou nan kote w lage nan lage w nan men men ou nan men laj. Non manmi non cheri non. Ebyen rad la pa anyen non manmi. Non rad la yon bagay de tout Non rad la pa anyen non men lè w vin la ou pa wè granmoun yo pa wè kote rad mwen rive. Wi man. Lè w vin la Rad gentan modènize kounye a. Ebyen antouka mwen nan chanm nan pa kite papa nou vin jwenn ti dam sa la non. Ebyen ok manmi map pale avèl pou l ale. Mwen mal la map kanpe. Souple ou menm. Mwen madanm sa fè kòman manm gentan fin pa kontan bagay sa la mwen menm tèt mwen kòmanse chaje la sa fè se sa pa ye. M prale, m pap vini ankò. Oh non kòman ou pa vini an dayè zanmi ou konnen granmoun yo jan yo ye bagay sa yo konn manmi byen vini. Oh ou pa fè sa. Map ouvè pòt la pou ou. Ciao! Mwen konn degoutan nan kay sa franchman. Aunque se levanten mil gigantes contra mí, no temeré. El enemigo no podrá tocar mi fe, porque Dios me ha cambiado el nombre, me hizo su hija. Oh, oh, y hoy soy cabeza y no cola, y ahora vivo de gloria en gloria. Hoy me apodero de lo que me has quitado, me lo devolverás con creces, porque Dios me hizo hija. Y con los hijos de Dios. De la mañana en este espacio. Iniciamos el día con un aporte 50-50. aporte entre cada uno ciudadano, aporte público principalmente, para que esto sea una sociedad. Por eso mismo que este espacio Bagay sa yo, se yo pa fè mal. M ap travay lajounen, m ap travay lannwit. E m ap travay lannwit, m ap travay lajounen. Timoun yo pa chita. Papi cheri, di m non, e kòman kontinye te pou depi maten nou pa janm wè, nou pa konnen. Bon, ou konnen, pitit, ou konnen pwoblèm nan se mwen menm ki responsab tout bagay yo. Machin mwen pran pwoblèm nan wout, sa fè nan garaj la, se mete l, sa vin fè m pa ka rive. Ou konprann sa m di w la? Se sa fè m mete l nan chanm nan la. Ou konnen depi maten kè m ap sote, kè m pa an plas, m di yo depi maten m pa janm wè papi, m pa janm tande, depi maten nan lari. M konnen papi, m konnen papi, m konnen w renmen papi. L ap kite m mache pou kò m la mezanmi konnen l ap kite m mache nan lari. Nou pa janm pa nan diskisyon kote nou ye la. Tout jounen, tout jounen, depi w wè yo la tèt mwen cho. E cheri, mwen pa konn sa m di. Ou konnen, m ap travay lannwit, m ap travay lajounen. Kò m ap fè m mal, ou konnen laj kòmanse rantre, e zo fè mal. Ou menm fò w santi tou. Si w te ka pran yon boutèy dlo nan kay la ta bon, paske timoun yo lè yo sot lekòl, yo chita, yo deja p ap fè anyen, pa vle fè anyen, yo pran pòz se devwa y ap fè, yo pa fè travay lakay la, mwen menm ou konnen. Vye zo fè m mal, si w te ka ede m, e lè ou ta ban m yon ti kòb pou m fè komès nan lari a, lè w pa kapab mwen m a peye bòn nan. M konprann sa w di a, m konprann sa w di a. Bon, ou konnen medam yo, se pitit mwen yo e yo lekòl. Lè yo vin. Cheri, se poutèt sa m ap envèsti tout kòb m gen m ap envèsti nan timoun yo, nan nou menm nan kay la. E pa w di m konsa pou m ba w kòb pou w ale pou w al fè komès. Men ou konnen cheri, gen gason, depi se yo sèl k ap travay, zo yo sansib. Se sa k fè m di w sa pou m rantre nan santiman pou m wè kote w ye. Manmi, kite m di w. Nou gen kòb, se pou sa nou gen kòb. Tout kòb m gen labank yo, se pou nou kòb yo ye. Ok, ok. Ou tande sa m di w la, m pa ka voye w nan fè bagay sa yo. Ok, ok. Ou tande sa m di w la? Mèsi, papi. E kot Mafi? Mafi, vin pale w non, cheri. Wi, papi. Men mwen, wi, papa. Bon. Sèl ou menm ki te rele moun pase, men mwen. Oh, mon Dieu. Gason pa nan batay pou mwen. Mwen se pou nou m ye. Nou pa ka goumen pou mwen tout jounen. M te di w ban m yon ti gason, ou te ban m de ti fi. Degaje w, m te di w ban m yon ti fi, yon ti gason. Se pa mwen ki ta vle non, Bondye vle sa pou m fè. Si w te ban m yon ti gason, li t ap mete yo t ap byen viv. Sa yo ban m nan se pou mwen, Bondye k ap bay. M te di w non. Mezanmi, bon, nou deja konnen m retravay yo anpil pou nou nan kay la. M wè nou ap redi, bon, manmi an di m yon bagay, li pale yon bagay avè m, li di m bon, fò m ta chache yon moun nan kay la pou ka ede nou. La, m pral kreye mwayen pou m wè si m ka jwenn yon moun nan kay la. Ah, m ta kontan! M pa konn sa nou wè. Wi, papi, sa manmi di an, li wè mwen, paske lè m sot lekòl, dèfwa pou m fè devwa, pou m fè lòt bagay. Ah, m ta kontan, m ap chante yon ti chan pou ou. Mwen kòmanse mwen felisite. Pou m te chache moun nan pou. Dakò, dakò, dakò. Ebyen, ok, nou nan salon an. E kilè w ap fè sa, papa? Non, m pral fè demach la la, m pral sòti pou m al. Men, m ap di w yon lòt bagay. Piga nou panse m pa lou. Piga nou panse lè bòn nan la, se bòn nan k ape fè tout travay. Pase mwen, lè m te lakay granmoun mwen, li te moutre m bouyi. Si m pa t konn bouyi, kote nou wè nou papa nou ye la, m p ap di sa fò, li frekan wi. Si m pa t konn bouyi, m pa t ap rete non. Men nou pa konn ki bòn k ap vini, si se fi, si se gason. Tout gason konn fè manje. Lè nou pa kapab, n a fè manje. Lè nou pa kapab, sitou pou ou. Ou pa fè anyen menm. Enben w ap bat mwen. Piga nou batay non papa. Nou degaje nou, nou degaje nou, m gen pawòl pou m pale. Ok. Ebyen, manmi, sa m fè, m ap demare pou m wè si m chaje moun nan kay la. Men, degaje w papi. M pral sòti. M pral sòti m demare. Lè m di w m santi vye kò, zo a fè m mal, vye zo fè m mal. W ap travay lannwit, w ap travay lajounen. Bon, konnen, men kite m sòti m al wè si m jwenn moun. Men ok cheri. Pa gen pwoblèm. Ou sòti la? M ap vini cheri. M al fè demach pou m nan m wè kòman m ka jwenn moun. Ebyen ok papi, pa gen pwoblèm, n ap tann ou. Bye bye. Bon, men ou pa konn pran kontak telefòn sa menm. Toujou lòt. Bon, kiyès w ap ekri? Oh, gade. Gade, gade, vye zanmi w lan w ap ekri. Kòman vye zanmi m nan gade m? Telefòn sa pa gade w. Kote w jwenn li? E pa kòman m pa E pa sa m di w kote w jwenn li. Gen laj pou gen telefòn. M di w kote w jwenn li. Oh, oh. Kòman kote m jwenn li? M gen laj pou gen telefòn. M gen laj pou gen telefòn. Sa ye la, sa ye la. Mezanmi. Jenny Love fè m bat mwen anndan Ou ki pi piti lakay la ou fò pi gwo lakay la. Ebyen y ap mande kote jwenn zanmi l lan, li kite m pou kò m. Kòman m gen laj pou m gen zanmi, ok? Gen zanmi. Ou ki pi piti ou fò pi gwo. Sa ye la. sè tankou w. Hey! Ou regrèt ou te ou pa tiye m. M pa t met moun sou tèt la. Non, ou pa tiye m oubyen ou ka voye m nan deyò ou sa w konnen. Epa n ap pale koze de lanmò. Lanmò nou dwe konnen lè moun ale w ap tounen ankò. Si tou gon koze kowona deyò k ap kowone moun, pa pran tèt an nou. An palan de sa, men bwè ti gout pou lè fanm te vini ou pa te di m te nan kont avè w. Mwen pral bwè ti gout malgre sou. Sa m genyen? Mèsi. Mwen frekan menm jan avè w. Pa byen gade, pa menm defwa w l ap gade nan telefòn lan pou l konn jan pou l fè w. Lè w byen gade, pa menm defwa w ap gade nan telefòn lan pou l konn jan pou l fè w. Franchman mwen se ma labou, franchman mwen se bat mwen. Ay, ki te mele. Bye! W ap prepare kabann nan pou mwen. Pa itil. Lapli grate bras la nan menm, mwen menm m ap grate, men m ap nipi a, lapli grate bras la nan mwen, m pa ka fè anyen. Mezanmi, tann maten m nan lari a, ta kòb manje a m poko fè. Gade lavi malere menm mezanmi, gade, gade, gade mizè m ap pase, gade ti pantalon m, gade manman m mouri, papa m mouri, m pa gen moun pou ede m, se lavi m ap chache. Yo, sa k gen la menm? Sa k fè la menm? Mwen pral chanje moun. Mizè m ap pase, m pa gen manman, m pa gen papa, m nan lari a, m ap chache plas pou manje men. Travay w ap travay la menm? Travay m ap travay wi. Sè men talè misye bay soulye m nan. Mèt mete sou sa menm. Mèt mete sou sa pa peze. Se ou te mande misye pou mwen l ap netwaye l? Non, ou konnen fò misye fin tann misye fin bay sèvis anvan. Ou konnen m bay bon sèvis men. Bon sèvis la, lè bagay la fin netwaye menm lè se bay bon sèvis vre men. Se gad yon peyi. Mwen ta ka chache yon bagay pou fè. Ou konnen pito w fè. Non, enpòtan, enpòtan fòk ou travay. Travay se viv. Lavi malere sa w wè la mezanmi, mwen pa konnen kilè Bondye ap retire m nan sitiyasyon sa. M la, m pa pran lavi. Pito fè ito vò pase vòlè. Fè sa vit non papa, fè sa vit, m prale lwen la wi. Ou konnen nou gen randevou menn. Men fò pran pasyans wi. Ki kote w te bò isi a menm? Devan la mwen te patizan pa. E manman w ak papa w? Papa m mouri, manman m mouri, se lavi m ap chache. Kòman w rele? M rele Valpa. Valpa. Wi. Kote granmoun yo jwenn non sa yo ba w la? Bon, m konnen malere. Ou fini, ou fini frè m. Konbyen kòb pou m ba w la papa? 100 goud m ap ba w. 100 goud? Oh, tonbe soulye netwaye. 100 goud ou bezwen vin sa. Kisa sa ye mwen pran sou tenis mwen ou gate yon tenis sa ye konbyen kòb? Ah, ou wè m gate bon m voye 10 Chè gade mouche pa sa ki tande nèg. Mesye, lè k ap vini l ap netwaye bay pye pou l, tanke li peye m, se kou li ban m li pouse m. Mesye, lavi malere w wè la, mesye, kwè yon jou Bondye pa retire m nan sitiyasyon sa m ye la. Lavi mwen, Ayisyen pa ka pa fè mal vre mesye. Ayisyen pa ka pa fè mal vre. M ap bay sèvis wi patizan. Se ou konnen patizan pa konn ap sot ap netwaye yon nèg la, m ap netwaye soulye a, nan ki peyi se pouse pouse li jete m atè wi men. Yon moun ki konsa menm? Wi, lavi malere men se yon lavi ki dwòl wi. Se bon deja konnen kòman lavi a ye. E yon bagay nan lavi, gran nèg yo, lè ou tande yo nan lari a, yo pa konn si yo te pase nan malere avan yo te rive gen lajan, ou konprann sa m di w la? Yo pran lòm nan tankou se chyen, ou konprann? Se sa k fè yo ka sipoze mande w, ou pa ko kapab ba yon moun yon sèvis, pandan w ba l sèvis, li kontinye ankò pou l se ton jete l te jete w, se pou sa l te pouse w. Monchè, se pou sa fè yo di w, paske lavi ayisyen pa ka bon, ayisyen pa ka bon vre non, frè patizan frè. Ayisyen pa ka pa fè mal. Men ti malere m ye, manman m mouri, papa m mouri. M pa gen vrè sa m fè lavi. Men ti sa m gen m fè lavi nèg la kè pou l peye m. Li pito pouse m li jete m atè pito. E, ya, pa gen pwoblèm. Plis pale, monchè, m te gen bezwen yon moun pou travay lakay mwen. M gen de ti medam nan yon kay avè yon fi, men m twaze travay nan kay la twòp, twòp pou medam yo. M bezwen moun pou ede medam yo nan kay la. M pa konnen ki jan de travay ou konn fè e ki desizyon, si m ta vle retire w nan sa w ye a, kisa w chwazi? Monchè, si w te retire m nan mizè m ap pase la, li t ap byen bon wi, patizan pa m. E vre? Wi, wi, m t ap byen kontan. Paske mizè m ap pase la, m ap viv aswè a, mesye yo ta ke peye m se kou a bon, y ap mete m atè yo, paske yo konnen m pa gen manman, m pa gen papa. Mizè a se. Pa bezwen pale plis, pa gen pwoblèm. M ap retire w nan sa w ye. Gade, èske w ap ka tou ale avè m oubyen n ap kase randevou? Non, n ap kase randevou. Pito m pa t konn si w t ap pase pou mwen, m pa t konnen si w t ap fè travay la pou mwen. Kounye a, m rete la. Leve atè a non, leve atè a non. M rete la wi, nan dwa la, nan kay, nan gwo kay dwa m nan wè la. Se vre? La m rete. Anben, pa gen pwoblèm, n ap kase randevou. A midi, m pral dèyè w. Tann mwen nan kafou a, m ap parèt, m pral chache w tande. Ou se ou, patizan. Men li pa ban m manti non. Ou pa bezwen pè. Anben, konte sou ou. Anben, pa gen pwoblèm. Anben, Bondye ka ede m nan sa m ye a. Ebyen, dakò. Anben, oke. Pa gen pwoblèm. Ya. Patnè m ye. Bon zanmi m gentan devan la gen de bèl ti medam lakay li. Misye gen youn nan ti medam yo m pa fin sitèlman rayi non men sa nan fè papa. Anben, imajine w, ou pa gen mennaj, bèl bagay pase mari w byen kontan. Se de bon a li ye, ou wè dèyè fanmi an, ou pa nan fanmi an. Bon, okontrè sa t ap pi bon toujou, ou konnen ou pa gen, m pa gen. E, pa gen pwoblèm, lè ou fin fè kò w la, epi bon, m ap gade pou m wè kòman m ka fè sa. Men, pa di m sa m renmen an se li w ap renmen, di m kiyès nan de medam sa ou renmen. Bon, e sa ke m renmen, monchè. Ah, m konnen w pa t ap vre, ou pa t ap renmen moun renmen monchè. Gade, sa n ap fè, ou konnen misye se zanmi m ye, li pa zanmi w. N ap pral parèt lakay misye kounya la, m pral wè l, kounya m ap di se zanmi m ye, m ap prezante w lakay misye. M pa konsa li ale. Pa di cho non frè.